Medam, mesye, bonjou, bonswa, mwen salye nou, sa depan de lè e n ap gade osinon koute videyo sa. E m espere ke tout moun anfòm anfòm, gras Bondye. Ebyen, jodi a la nou vin fè w kout dyaloge e enfòme w de chèf bandi ki se Anèl Joseph, e nou konnen ki t ap simaye latwoublay sou tout peyi Dayiti, e ki te viktim anpil anpil moun, e jis nan tout kouch, konprann mwen, e ou gen dwa nan dyaspora, men kanmenm, gon bagay ki rive sou ou ki pa pote w twò byen. Ebyen, jodi a la, anpil kontantman, anpil fèt nan peyi a, se kòmsi se Brezil ki bay Ajantin gòl, tèlman gen kè kontan nan tout peyi a, paske yo arive mete anba kòd definitivman chèf bandi Anèl Joseph. Ebyen, anpil moun ta sanble ap jete kout gwòg atè, anpil moun tou priye pi fò, konprann mwen, paske yo di se yon gwo delivrans paske lòm sila anba kòd, anba men lapolis. Ebyen, pou nou enfòme w plis, n ap pran yon ti kout poz avan, epi n ap tounen toudeswit. Pa gen istwa. Avan n ale, n ap envite w abòne chanèl Info Mondial number one nan, paske la nou toujou gen anpil bon enfòmasyon, paske nou pa voye moute pa bò isit, men nou bay li jan li ye a. Ebyen, sonje rete konekte ansanm avèk nou. Ebyen, n ap tou pwofite envite w ann al koute e gade kijan sa te ye ansanm avèk bandi sa, Anèl Joseph. Mèsi. Pwoteje w, ou pa mouri. Ou gen dwa touye pitit Bondye, ou pa. M te vilaj de Dye. Ou pa mawon m al nan peyi m. Ou al nan peyi w. Ou ta bay pwoblèm anba. Ou bay pwoblèm pi rèd. Ou va met tout ti mesye anba. Pa vre? Ki nèg anba yo? Ou va met tout ti mesye. Kounye a w ap di pou kraze Matisan la, sa la pou touye. Anèl, ou va met tout ti mesye yo. Tout nèg, moun pa ka mache machann Desalin. Nou pa la pou n touye w. Nou pa la pou n touye w. Nou pa la pou n touye. Ou konn si, hein? Eh, eh, eh. Gèt manman w. Nèg ki tire la, kòman l rele ankò? Bandi ki tire w la. Misye konnen. Ti la, nan Nan gè m te ye. Nan gè w te ye? Ou genlè pran move bal vre, wi. Nèg yo son bal bay la ban mwen. Eben, ou pa gen dyab sou ou? Ki bal yo, ki bal yo ba ou a? Ou pa disparèt. E bal moute. E Bondye k pi bon, frè. Ou wè e Bondye k pi bon. Ou konnen. Ou te panse ou te pa ka mouri? Ou panse ou pa t ka mouri? Se vre? Pa ka bon. Kounye a moun ou sezi kamyon manje pou yo pral fete, frè. Bon, m di w, gran nèg sa yo pa pataje non. Gade maten midi si m te ka vòlè ba yo gran nèg sa yo. Kòmandan, ou pa bezwen kache. An palan de kiyès? Gran nèg, gran nèg, gran nèg ki bloke peyi a. Ba yo, di yo, pou la, di yo. Men di nou ki gran nèg, di nou ki gran nèg. Gran nèg, gran nèg. Nou fini konsa pou ta fini. Se pa pou ta fini. Non, bon, ou konnen bandi pa janm fini, kòmanse. Anèl, kiyès ki te ba w bal la nan pye a? Depatman sa te vin fè kaka ladan l. On sòlda sourit. On sòlda sourit ki te ba w bal la? Wi, pa sourit, nan gè m te avè yo. Èske w te janm panse Zolo te di lapolis pa ka fè w anyen? Non. Ou renmen lapolis ou ye? M pa di lapolis pa ka fè m anyen, se pa nan sans sa. Yo pa ka arete w. Ou pa mouri. Ou gen dwa touye pitit Bondye, ou pa. Ban m di w, ban m di w, kòmandan. M te vilaj de Dye. Ou pa mawon m al nan peyi m. Ou al nan peyi w. Ou ta bay pwoblèm anba. Ou bay pwoblèm pi rèd. Ou va met tout ti mesye anba. Pa vre? Ki nèg anba yo? Ou va met tout ti mesye. Kounye a w ap di pou kraze Matisan la, sa la pou touye. Anèl, ou va met tout ti mesye yo. Tout nèg, moun pa ka mache machann Desalin. Nou pa la pou n touye w. Nou pa la pou n touye w. Nou pa la pou n touye. Ou konn si, hein? Eh, eh, eh. Gèt manman w. Nèg ki tire la, kòman l rele ankò? Bandi ki tire w la. Misye konnen. Ti la, nan Nan gè m te ye. Nan gè w te ye? Ou genlè pran move bal vre, wi. Nèg yo son bal bay la ban mwen. Eben, ou pa gen dyab sou ou? Ki bal yo, ki bal yo ba ou a? Ou pa disparèt. E bal moute. E Bondye k pi bon, frè. Ou wè e Bondye k pi bon. Ou konnen. Ou te panse ou te pa ka mouri? Ou panse ou pa t ka mouri? Se vre? Pa ka bon. Kounye a moun ou sezi kamyon manje pou yo pral fete, frè. Bon, m di w, gran nèg sa yo pa pataje non. Gade maten midi si m te ka vòlè ba yo gran nèg sa yo. Kòmandan, ou pa bezwen fè sa. Pa gen istwa.